Blondedy Ferdinand. Ou konnen l kòm yon atis, yon chantèz ayisyèn, yon enfliyansez, men èske w konn kote l pase, kijan l fè rive youn nan fanm ki pi rich nan showbiz ayisyen an? Ebyen ret branche, nan videyo sa a m pral ba w tout detay nèt, m sur gen bagay k ap choke w. Men avan tou, m ap envite w pou abòne ak chèn nan, pataje l avèk lòt moun, konsa plis moun ap wè videyo a e ou pap janm rate videyo nou tou. Ann ale! Okòmansman, Blondedy pa t twò gen gwo mwayen. Li te kòmanse nan fè fim ayisyen, apre sa li te lage l nan mizik. E se pa sèl biznis la, mizik la ki fè l vin milyonè. Blondedy li te gen yon vizyon biznis, kote li te kreye pwòp mak kosmetik ki te pote non li. Gras a bon maketin, rezo sosyal avèk konfyans fanm ayisyen yo, li te vin pote yon gwo siksè. Blondedy te sèvi avèk fanatik li yo kòm yon fòs. A chak fwa li te poste yon nouvo pwodui, yo te fè l konfyans, yo te achte san ezite, ki te fè li pote plizyè milyon dola. Blondedy pa t rete sèlman nan sa. Li te envesti nan imobilye avèk lòt biznis. Se sa ki fè li gen plizyè sous revni. Se yon sekrè tout milyonè genyen. Yo pa mete tout ze nan yon sèl panye. Anplis de sa, Blondedy itilize rezo sosyal tankou Facebook, Instagram, TikTok pou li vann tèt li ansanm avèk pwodui li yo. Li sèvi chak videyo li fè, li sèvi l kòm yon maketin ki kache. Kidonk, Blondedy sèvi avèk talan li, imaj li, epi konesans biznis li. Sa a se yon egzanp ki montre tout moun ka rive si yo gen bon vizyon. Ebyen, si w te renmen videyo sa, kite yon kòmantè, di m kisa w panse, epi pa bliye abòne pou plis videyo. Mèsi, n ap wè a la pwochèn nan lòt videyo a.